Tony Mix, nou gen Andy Beat. Lewa Beat, Lewa Beat pa fè koral sou album nan. Sequence. Shabba, Shabba, sa k ap fèt? Poze, cheri. Ban m di w, ou konnen, vwa w rive lwen. D-Perfect, malgre gen anpil polemik sou non w, vwa w rive lwen. Thank you. Steeve Khé, ou sot ap pale de peyi, vwa w rive lwen tou. Anvan m poze kesyon an, kite m envite tout entènot yo abòne a chanèl mwen an, Gérard Maxineau, Media Max. M dakò avè w, jere biznis ou. Bon, ok. E mesye, jan peyi a twouve l la, se yon peyi enposib. Kisa nou di ak kesyon kidnaping chak jou ann Ayiti, tout peyi a bloke, nou menm kòm atis, nou menm vwa nou rive lwen, kisa nou kap di moun ki pratike kidnaping, vyolans, ki vin fè peyi a parèt pi lèd ke jan l te lèd deja? Bon, pou m di w, nou menm atis yo, bagay sa fè nou mal anpil. Paske gade la, gen yon pakèt bann pwovens, keseswa Pòtoprens, k ap mande nou, yo ta renmen pran dat, yo ta anvi wè nou k ap jwe live, gen yon pakèt bann bagay nou pa ka fè nan peyi nou, nou oblije ap plis jwe aleksteryè. Chak fwa n ap pale, lotrejou nou te nan konferans de près Caribbean Fest Miami, nou di l ankò, a kidnapping nan. Nou pale de tout lòt bagay, ensekirite, irresponsablite dè dirijan. Men se nou menm tou, nou menm ki la, jèn gason ki la, se nou k pou pran responsablite nou. Paske atis yo, sa fè lontan n ap pale, n ap chante bèl mizik. Si politisyen t ap koute nou, yo t ap fè anpil bagay. Politisyen pa koute atis. Politisyen an genlè bezwen atis lè pou y al fè kanpay. Èske w wè sa m ap di w lan? Donk, se nou menm jèn nan peyi an ki pou pran responsablite nou. Paske san nou menm, yo pa anyen. Kiyès k ap sekirize yo? Des jeunes. Se nou wi k ap sekirize yo. Kiyès k ap travay pou yo? Nou menm, des jeunes. Nèg ki gen zam k ap fè sesi, k ap fè sela, kiyès yo ye? Des jeunes yo ye. Nèg ki soti nan klas mwayèn, nèg ki soti nan povrete, nèg ki soti nan katye popilè menm jan ansanm avèk nou. M toujou pale l, Shabba toujou pale l, nou konn fè des live nenpòt 2 zèdtan, 3 zèdtan. Ou konprann sa m di w? E nou konn adrese nou dirèkteman a nèg ki Tibwa, nèg ki Gran Ravin, kèlkeswa kote yo ye an. Paske yo tout se Ayisyen yo ye. E lè nou gade, nou wè se Ayisyen k pwoblèm Ayisyen. Menm jan Ayisyen se pwoblèm Ayisyen, Ayisyen ka solisyon pou kriz ayisyèn nan. Donk, responsablite an, li pa sèlman atis yo, paske atis yo fè anpil. Nou chante anpil mizik, nou fè don, nou al jwenn moun yo, nou pale ansanm avèk yo, nou pale a politisyen yo, yo pa janm koute. Men responsablite an se pèp la, se jenès la. Se nou menm, pandan n ap pran plezi an tou, pa just pran plezi sèlman, men pran responsablite pou nou demen. Pa just di, a m ap kite peyi a, paske mwen menm a Shabba, si nou te fè menm jan, nou pa t ap vin la pou n vin fè konferans de près. Ou ok? Donk sa vle di fò nou pran responsablite nou pou n sispann al pran imilyasyon lòt kote. Se paske nou manke kran e nou manke pran responsablite nou. Nou lach, depi nou tande yon ti bagay, nou gentan kouri n al kay vwazen, n al fè yo imilye nou. Pandansetan, lè ou mete kòb, si chak nèg pran 5000 dola pou y al yon kote, si chak nèg sa yo met kòb sa ansanm, epi nou fè yon antrepriz, nou ka bay 10 lòt moun travay. Nou ka fè lòt moun ap sekirize biznis lan pou nou wi. Si gen ensekirite, e paske n tolere l wi. Paske gon seri de kidnaping k ap fèt, yo fèt devan moun wi, nou rete n ap gade. Apre sa nou pral met barikad. Non. E pa bò isit la se. Non, m pa di isi an. M ap pale, m ap pale pou, kòman m te kapab di sa, kòmsi pwoblèm kidnaping nan. Se devan moun yo l fèt. Anben, menm moun ki Pòtoprens yo tou, anpil nan yo gen moun Okap, moun Jakmèl, moun Jeremi. Se yo menm wi ankò wi ki fè Pòtoprens. Son bann moun lach. Ou wè sa m ap di w? Donk sa vle di, fòk nou pran responsablite nou. E premye bagay m ap di tou, Okap se yon bèl vil, m renmen Okap anpil, men m pa renmen sa jan m wè bò lanmè a. Nou menm kòm jèn, jere katye nou, fè komite pou nou pwòpte katye nou, pou nou moutre politisyen yo, se nou menm ki vrè politisyen an. Oke? Pa plede ap di konsa politisyen yo pa fè anyen, pandansetan nou nan katye nou chita sou ekip tèt mi epi katye an sal. Met tèt ansanm, pran bouwèt nou, netwaye katye an. Veye moun k ap jete fatra, veye vakabon k ap vin fè abi, nèg k ap vyole fanm, nèg k ap fè tout kalte sòt dabi nan sosyete an e nan katye nou. N ap kòmanse lakay nou pou n ale nan katye an, pou n al nan vil lan, pou n al nan depatman, jis pou n fè tout peyi an. Sa vle di si yon nèg li pa menm ka dirije lakay li, li pran tout pitit li, li voye al lòt bò, a tout madanm li epi l konprann li pral vin chanje peyi, poukisa l pa kite yo la? Se paske l pa fyab ki fè l ka kite yo la. Donk sa vle di fò nou gade nèg sa yo pou nou di non, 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 nou p ap pran mòd nèg sa ankò. N ap pran de moun ki nasyonalis, ki konn sa sa Ayiti vle di, ki renmen peyi yo pou tout bon. Pa nèg k ap defann pòch. Pa nèg ki pa fè anyen pou vil yo epi l bezwen prezidan. Ou pa fè anyen pou vil ou epi ou bezwen prezidan. Se pa prezidan sèlman non, senatè, depite. Ou konprann? Pitit ou bezwen sesi, pitit ou bezwen sela. Nou pa bezwen moun k ap di avni jenès la se dèyè barikad. Wè moun sa yo, fò n met barikad nan bouch yo. Nou tande? Tout politisyen sa yo, fò n met barikad nan bouch yo, epi pou atis yo kontinye preche, kontinye pale bòn nouvèl, bagay ki pozitif, k ap bon pou jenès lan. Paske timoun jodi, granmoun demen. Se timoun jodi yo k ap di nou ki sosyete n ap genyen demen. Ok? Donk, responsablite an se nou menm li ye. Pou m kontinye avèk Matino. Matino, m ap di w, e m renmen kesyon w lan, men, jan w wè Steve di an, se nou tout, se nou tout ki pou met ansanm pou n pa kite bagay sa yo rive ankò. Paske w konn kijan nou wè l, sitou nan vil pwovens yo. Depi moun nan kòmsi on ti lapli fin tonbe, te gen on dlo k desann, nèg la vin ak on bòt nan pye l, li fè kado de ti sak diri, yo gentan ap rele l lidè zòn. Lidè de what? Lidè de what? E nan sa nou pran wi. Nèg la pa konn, li pa konn anyen. Li just kòmsi, li nan menm mizè ansanm avè w, li nan menm mizè avè m. Pase l te pote 2, li gen yon kontak yo te ba l 3 ti sak diri, li pote 4 kit, 5 kit, epi n gentan ba l depite, n gentan ba l senatè, n gentan ba l majistra. Anben, lè l majistra, se pou pitit li l ap travay pou l voye pitit li lòt bò. Kote l pral, li kote l pral wè zòn, li p ap wè zòn. Nou pè pale pawòl yo. Nou pè. An bon oke. Pè pale, epi n ap toujou kote nou ye an. Pase ban m ba w. Se pèp lan, se li ki e li k pouvwa, se li k fòs lan. Se ou k fòs lan. On nèg pa ka vin konvenk ou. M kwè nou p ap pran nan may sa yo ankò a. Kounye a je nou klè. Nèg k ap vin bay moun may ankò. Ap vin ban m may, vin di ou pral fè pon lòt bò pon. Ou pral. Non, sa, may sa, mesye, ranje kò nou, mesye. Vini byen, mesye. Pase mwen, m soufri tou. M viv de pèp lan. Mwen viv de pèp lan. Mwen viv de nou. Sa vle di, lè peyi an gen gagòt sa yo, mwen m peye konsekans lan. M peye konsekans lan. Sa vle di, m ta renmen nèg k ap kidnape moun yo pran konsyans, mesye. Pran konsyans, nou pa ka, menm moun ki soti nan kouch, nan menm moun kòmsi ki soti nan menm kouch, kòmsi kouch sosyal avè w, epi se li menm w ap kidnape, moun nan pa menm kòmsi gen yon kòb sere, jou l sòti an se jou sa l manje, epi w kidnape l w ap mande l yon pakèt kòb, kote l pral jwenn kòb sa pou l ba ou? Mesye, an nou pa fè sa mesye, an nou pran konsyans, paske gon bagay ki rele kama, nenpòt sa w fè, ou fè byen, w ap jwenn, w ap wè byen, w ap rekòlte byen. Ou fè mal, w ap wè mal. So, sispann fè mal, sispann fè mechanste. E mwen salye chak konfrè laprès ki la. E mwen salye manm ekip yo ki la tou. Mwen p ap felisite ni Shabba ni Steeve Khé paske nou fè zafè nou deja. M pral pale avèk frè mwen D-Perfect. M pa pale timoun 2000 yo paske m pa kwè nou nan 2000. Mwen se Marco Love, m ap travay pou Radyo Tele Koezyon epi manm Easy Promo. Mon frè D-Perfect, e ou nan yon djaz ki vin avèk pwòp fòma pa li. Pa konpare tèt ou avèk kikseswa. Paske fòma ou ladann nan, donk se pa yon kesyon m ap poze. A vrè di, se pa yon kesyon m ap poze. Gen nèg ki pa pale pou sa. Ok? Ou vin avèk pwòp fòma pa w. E ou nan yon djaz ki vin avèk pwòp fòma pa li. Se vre, gen anpil kritik, gade w, gade kritik yo, e gade kisa ou ka fè pi devan. E avni w brother, e nan men w ke l ye. Gen anpil nèg ki fè anpil travay deja, yo te pi mal e yo te jwenn kritik ki pi mal ke jan y ap kritike w la yo. Donk se met may, travay brother pou ke devan mwen menm avè w, m nan medya, ou se chanteur, pi devan n ap wè siksè nou. Mèsi frè m mèsi one love thank you thank you. E n ap salye Fito, Fito lakay. E Fito k fèk rive la. One love Fito. Mesye m salye nou, e espesyalman mesye ekip yo e tout konfrè laprès ki la aprè midi an. Non pa m se byen Joseph Ricardo alyas Henriky e m ap travay pou radyo Kontak Entè. E premye kesyon m nan, se ki kote ide ekip lan li sòti Shabba? E kiyès ki vin ansanm avè l? Dezyèmman, e ou di ke w ap swiv Septen avèk Tropicana. Men pou ki rezon ou pa met liy van anndan fòmasyon ekip la? Oubyen nou pa met liy van anndan ekip? E twazyèm kesyon, lòtrejou nan festival kiltirèl, e pa rapò bèl mizik ke m te deja konnen nou gen sou albòm nan, mwen wè nou ap entèprete mizik djakout. Pou bèl mizik ke n gen sou albòm nan, m panse ke nou ta pral jwe mizik ki sou albòm nan. Mèsi. Ok, ban m reponn ou. E, ou gèlè pa gad djaz la e menm. Paske ou di n pa gen liy fon, ou pa gad djaz la menm. E, gade, al tounen, lè w rantre lakay ou, monte sou YouTube al gad live nou te jwe yo. W ap wè si pa gen van. E, aprè sa, ou di konsa, nou t ap jwe festival lan, nou pa jwe. Pa bliye nou gon sèt nou te prepare. E, sèt lan se te Fredone e Abitid, Zefele, jwe yon sèl mennaj epi pou n fini avèk tout tafya se dlo. Nan lè yo ba nou an, gon pakèt gwo djaz nan festival lan, yo pè fèmen festival, m pa konn sa k pase yo. Pandansetan ekip fèk parèt e nou yo bay fèmen festival lan. Mwen m pa gen pwoblèm. But lè an rive, se sa k fè w pa wè, ou pa gentan gade tout 7 ekip lan. Paske nou pa t menm gentan jwe 7 minit menm. But se sa k fè w te wè l konsa. Epi, e pa mizik djakout. E mizik mwen te fè. Mwen jwe mizik mwen te fè. E mwen, mizik mwen, m te bay djakout, m pa nan djakout ankò, mwen jwe l. Ban m di w, Shabba, eben, mizik m chante yo tou, eben, lòt chantè pa dwe chante yo tou? Hein? E se lè lòt chantè pa chante yo. Ban m di w, lè yon mizik d'utilité publique, tout moun ka chante l. Djakout te konn entèprete tou. Li te konn entèprete mizik lòt moun lè l potko fè yon seri de bagay. Donk sa vle di ke mizik sa yo se de mizik ke ti Shabba, Ti Reji patisipe. Se de mizik ke m chante. Poukisa m pa ka jwe yo la? Lè w ap di mizik, non, kòmsi Non, non, m se pa di anyen mal non. M konnen, m pa gen pwoblèm, e pa misye m ap di. Men m konnen gon kanpay k ap fèt tou, ou konprann? M konn gon kanpay k ap fèt. Men, non, non, m konnen, m konn mantalite nou. Sosyolojikman, m konn mantalite ayisyen an menm. Paske sitou de nos jours, nou plis negatif, nou plis ap kraze. Lè nou wè bagay la bon, n ape peche l rive. Pandansetan, kiyès ki te nan djakout la? Se te nou menm, wi. E nou ki te ladann, wi. Se nou wi, sa vle di ke si m te nan yon boulanjri, epi m te konn fè pen, m te konn fè pate, m te konn fè gato, epi m al fè yon lòt boulanjri, sa k ap pase? M pa ka fè menm resèt mwen an ankò? Sa vle di ba l vag epi al fè yon lòt bagay, epi pandansetan kliyan m yo e sa yo te renmen? Pa gen bagay konsa. Ou wè djaz sa a, se yon djaz ki fèt tou beni. Fèt tou beni. Epi pa gen anyen ki ka kanpe l. Epi sa m ap di w tou, sa m ap di w tou, pa bliye albòm nan fèk sòti, ou pral jwe nan yon festival, yon albòm ki gen yon mwa, ou pa ka pran chans pou al jwe mizik kòmsi ki poko on mwa, ki poko dekole nan yon festival. Paske festival la tout djaz yo la, se yon konpetisyon l ye. Mwen m se yon gèrye m ye, m pap dakò nèg vin kalote m, pa gen bagay konsa, ou pral kalote tèt ou. Ke w te, m gen zanmi nan biznis lan, men lè m sou stage m pa gen zanmi mwen menm. Tout nèg yo konn sa. Lè m sou stage, se yon lyon m ye, m pa gen zanmi. Si w panse w zanmi m, sa se afè pa w. Se lè m desann stage nou zanmi. Bagay la se yon konpetisyon l ye. M pa ka kòmsi vin jwe. Se yon travay li ye. Kot lè m jwe nan festival la, toutan m pase pi byen, lòt pwomotè k ap gade m k ap fè festival, m ap toujou nan lis lan tou. M ap kontinye siyen kontra pou lòt bal. M pa ka just pran chans e m monte nan festival, m al jwe Kòkòt a Figaro, m al jwe Meli Melo. E pandansetan, m gen yon sèl mennaj mwen la m defè. Enben se yon rans. Li pa t ap ka konsa cheri. Sa vle di, albòm nan fèk sòti, ou wè mizik pou n jwe yo nan bal, nou jwe Bengo, nou jwe Nou Kit, nou jwe Zefele, nou jwe tout Tafya se dlo. E nan lòt mwa, aprè sa, lòt mwa, nou pral monte Plis Lanmou, Meli Melo, Kòkòt a Figaro. Tanzantan n ap monte mizik nèf ki nan albòm nan. Toutan moun y ap konsome albòm nan, y ap konn albòm nan, y ap konprann mizik yo. Lè sa a n ap jwe mizik yo, tout mizik yo nan bal. Paske si m pral jwe yon, si gen yon match-up ekip Klass, ekip Nu Look. M jwe a djaz sa yo, lè m fin ba yo, yo monte, e gwo hit yo, yo rale wi. Yo ta rale ti mizik ki pi rilaks la. Paske jan m te jwe an, m pa t ap jwe, pa gen jwèt ladan l. So, fò m jwe mizik pou moun yo satisfè, pou m satisfè tout moun ki anndan an. Lè lòt djaz la monte pou m pa sanble yon ti djaz, e m pa dèm, e se fason w jwe w ki fè w wè ou s on ti djaz. Ou monte, w ap jwe avèk Klass oubyen Nu Look, lè w fin jwe, epi gon diferans lè lòt djaz la monte. Pa ka gen bagay konsa. Menm jan w te gen hit ou moun t ap chante a, epi moun yo chante hit pa m yo tou. Epi tout moun wè k ap fè e pè yo pè. Mèsi Shabba, mèsi Steeve Khé, mèsi D-Perfect. N ap kontinye ak kesyon yo. Nou rete 5 kesyon. Dakò Mana. Depi Mana m fin pale, se fini. Mèsi e donk mwen salye tout moun ki prezan aswè a e m felisite djaz la ekip pou bèl album sa li fè la. Thank you. Mwen se Dona Resant Radio Masak FM, kòdonatè Easy Promo. Donk kesyon pa m nan Shabba, èske ekip pare si gen yon pwomotè ki deside mete Djakout avèk ekip jwe ansanm? Mèsi. N ap toufouni m a kesyon. Yo pa gen kesyon pou di menm. Se mwen menm. Shabba, Shabba. Ok, ann ale. E, m p ap ba w manti. E, ou wè nan moman, m pa gen pwoblèm pou m jwe a nenpòt djaz. Men fò m wè djaz la fè efò pa l. Efò pa m nan m fè l deja. Lè djaz lan fè efò pa l, yo mèt mete n fas a fas. Ok? Ok? E sa. Ban m eksplike w yon bagay. Bon, pa gen bagay konsa ankò. Pa gen bagay konsa ankò. A pa alamòd, monchè. A pa alamòd. Ou wè gen bagay sa ankò? Fè bri kouri sa anyen poko sòti. Machin mwen tout tente, gen moun ki. Nan lari a deja m ap kouri mwen menm. Tout machin, pa gen bagay sa e nan Pòtoprens. E depi ki premye minis lan ki te pase bagay sa la ale deja. Nan lari a deja m ap kouri a vitès. E kenbe, e kouri y ap kouri dèyè m pou yo kenbe m. Pa bay kò kouraj, pa fè sa. Epi yo pa, m ap di nou, chen pa janm jape machin ki kanpe. Machin k ap kouri. Wou dyablès, wou dyablès, wou dyablès, no man curse. Ok? E nou l ye, epi peryòd. Update pou y update. Wi, m ap salye tout zanmi laprès ki la. Non pa m se Valmir Yvonel, mwen gen ti surnom Pouchon. Se yon plezi pou m la e m ap felisite ekip lefètke yo chwazi vin prezante albòm nan bay laprès Okap. Kesyon pa m nan kisa l ye? Ekip gon kontra de distribisyon ansanm avèk yonn nan pi gwo lebèl ki gen nan mond lan ki se Universal de France. Tout moun ki nan kesyon entètètment yo konnen kisa sa vle di siyen avèk Universal de France. M ta renmen konnen jiska dat, aprè anviwon yon mwa albòm nan soti, an tèm de feedback, kisa sa pote pou ekip, ke si se yon lebèl lokal ki te pwodui albòm nan li pa t ap pote l pou nou. E tou, yon jèn atis oubyen yon djaz k ap soti jodi a, fò l ta gen yon ide de kisa sa pote kòm feedback pou ekip li, menm si l ta jwenn yon deal avèk Universal de France, pou l ta di, a, pa rapò a sa sa pote pou ekip, ban m kouri pote tèt mwen ladan l. Mèsi pou kesyon an. E m ka di ke pou tout moun ki tande repons nou sou kesyon sa deja, yo konnen ke ekip gon kontra de distribisyon avèk Universal. E so Universal responsab pou li ekspoze ekip ankò plis sou lòt mache yo, distribiye nou sou platfòm ke nou pa t genyen deja, oubyen pou m di pi klè ke mizik konpa a pa vrèman elaji sou yo. Ok, m ka di ke se nan nivo sa ke nou travay avèk Universal. E jiska prezan, m ka di ke travay la ap mache. E nan jou k ap vini yo, nou gen pou nou wè plis ekspozisyon ant ekip avèk Universal. M ap di nan nivo social media, ok. E nou prale pi lwen tou, paske nou gen pou nou deplase ale lòt kote, ale vann albòm nan tou, al pale de albòm nan. M panse ke n ap plis, nou gen dwa plis wè prezans Universal avèk djaz la. So, jiska prezan, nou satisfè de travay lan, e m si ke Universal tou yo satisfè de travay lan, paske travay lan, menm jan l te kòmanse a, menm nivo l te kòmanse a, nou toujou ap kontinye menm jan, sètadi menm entèraksyon yo, e yo toujou ba nou feedback pozitif bò kote pa yo, moun yo apresye mizik yo lòt kote yo, e m ka di ke jiska prezan travay la ap avanse. Te gen yon lòt kesyon ankò? Ok, ok. M salye nou, ekip. E mwen m se Luli Ménard. Yo rele m Cherif la. Bon, Shabba, e dans un premier temps, fòk mwen felisite w pou bravou w. E m panse ke ou menm s on eleman, s on modèl, s on modèl, s on egzanp pou tout jèn. Paske aprè depa w nan Djakout, anpil moun te panse ke se t ap fini pou Shabba. Men sepandan, ou ame w de kouraj, ou travèse donk les obstacles, et maintenant vous avez donc votre propre formation musicale ki se Ekip. Men sepandan, premyè kesyon lan, e se, m wè nou toujou 3 e nan tout aktivite ke n ap fè, alò ki gen rapò avèk kesyon e konferans et autres. Èske sa vle di ke nou menm se 3 manm anndan Ekip, lòt yo se gigè? Sa se premyè kesyon. M sipoze ke w ap note pou mwen. Autre question, étant donné que nou gen yon album, c'est-à-dire, donc vous avez vos pieds sur terre, est-ce que ça veut dire que nou anrejistre e fòmasyon mizikal lan ou afilye fòmasyon mizikal lan a yon òganizasyon, pa egzanp, SACEM konsa? Èske nou fè sa deja? Paske vous avez des jeunes avec vous, donk, e byento n ap gen 50 an, 60 an, 70 an. Èske nou kòmanse prepare demen nou? E twazyèm bagay, se pa yon kesyon, se, je vais surtout m'adresser à Steve K, alò pa Steve K, D-Perfect, pou m di l ke an kalite de jèn, ça peut arriver que ou essuyer, donk, anpil kritik. Anpil moun estime ke kritik yo se de kritik ki destriktif, tankou w sot di toutalè lan. Men, èske ou santi ke, paske, m t ap gade yon live, avan Boston, anpil moun estime ke ou menm ou souzestime pwòp tèt ou. Dayè, menm mizik ke w te chante an, ou chante sou albòm lan, ou pa t gen chans chante mizik sa. Èske sa vle di ke ou te santi w afekte o pwen ke ou souzestime tèt ou, ou pa t chante mizik lan? Èske kounye a la ou santi ke ou santi w fò, moral ou fò pou afwonte donk tout sa k ta genyen kòm aleya, anikòch pou kapab donk plase w konfòtableman e sou, je dirais, donk yon pozisyon ase elve? Mèsi. N ap remèsye w pou kesyon an. N ap kòmanse a premye kesyon an, Steve. M espere ou sonje. Ou sonje premye kesyon an? Wi, wi, m sonje l. Ok. E, mwen gen enpresyon ou pa swiv djaz lan byen, non. Paske si w t ap swiv djaz lan comme il faut, ou t ap wè nan premyè konferans de près nou fè nan Pòtoprens, El Rancho, Obed te la. Anpil nèg yo te la. Moun ki pa t la yo sèlman, se 3 nèg k ap viv Etazini, yo pa t la. Men lè n al Miami, nou fè menm bagay lan, nèg sa yo te la. Sèl moun ki pa t la, se te mayestwo a. D-Perfect. E lè nou ale. Non, Steve K, Steve K, un moment, s'il te plaît. S on kesyon. Et je reprends. Mwen di ke genyen 3 mizisyen anndan Ekip ki trè souvan patisipe nan aktivite Ekip yo. Men kesyon an, èske nou menm se des members ou se des giggers? Men sa k kesyon an. Mentnan n ap di m ke konbyen moun ki fòme, ki konstitiye member djaz lan e konbyen moun ki gigger anndan djaz lan? Mèsi. Bon, ok. Ban m di w, nou pa gen gigger. On gigger se on moun ki vini, ki vin fè on djòb k ale. Tout nèg sa yo, tout moun ou wè nan djaz lan la, yo te la nan fondasyon djaz lan. Men pa bliye, nan tout enstitisyon, gen moun ki te pran desizyon pou te met enstitisyon sa kanpe. Menm jan w gen lakay. Se kounye a w ap reponn kesyon an, wi. M vle, m vle, m vle. Ben se reponn m ap reponn ou, w ap koupe m, w ap varye m. Mèsi. Ou konprann sa m di w? Non, se paske m t ap, lè w di ke se nou twa k toujou la, m t ap montre w ke lòt yo konn la tou. Donk sa vle di yo pa gigè. On gigè se on moun ki vin fè on djòb pou ou jodi an la, ou peye l 100 dola. On lòt moun ofri l 120, l ka kite w l ale. Gen anpil fwa Ayisyen n ap itilize de tèm, nou pa vrèman kòmsi konn sans yo. Anpil mizisyen toujou ap di sa. A entèl se gigè. Poukisa? Paske l pa t pran, se pa t li ki te pran desizyon lè djaz la t ap fonde. Non, nou pa gen gigè nou menm. Tout nèg ki nan djaz lan, se moun ki te la depi lè djaz lan ap fonde. Men senpleman nou konnen ke mwen menm, Shabba, Ti Reji avèk D-Perfect, se nou menm ki te pran desizyon pou n mete biznis lan kanpe. Donk nou fè apèl a lòt mesye sa yo, nou vin fon sèl. Donk pa gen gigè nan Ekip. Sa pa egziste. Ka gen gigè wi. Si gon gigè, petèt se nèg ki gen dwa soufle van. Sa vle di nou gen dwa gen de nèg Ayiti ki ansanm avèk nou tou ki te la lontan avèk nou. Pa egzanp, n ap vwayaje, n al tèl lòt kote, yo gen dwa pa disponib, nou pran yon seri de lòt moun. Moun sa yo nou ka rele yo gigè. Men moun w ap gade 9 manm ou wè nan Ekip yo, yo pa gigè. Ou te poze yon kesyon sou SACEM, tou sa, èske djaz la anrejistre sou SACEM? M ap di w ke yes, nou an 2021, e m panse ke gen yon pakèt bann bagay, teknoloji, entènèt, social media, ke nou vrèman konekte ansanm avèk yo. And djaz la pa sèlman gen moun ki reprezante li an Ayiti, nou gen moun ki reprezante nou tout kote. Tankou an Ewop, nou gen moun ki reprezante djaz la an Ewop. Si mizik djaz la, Yeah, yeah, nou gen Berlin ki reprezante djaz la an Ewop. So, si yon moun bezwen djaz la an Ewop, ou gen pou wè avèk Berlin. So, si yo pase mizik djaz la nan radyo an Ewop, nòmalman, djaz la gen revni ki vini pou li. Nou anrejistre nan SACEM, tou sa. And, retribisyon, distribisyon, pousantaj, tou sa, depi lè albòm nan ap anrejistre, tout bagay sa yo fèt paske gen mwayen sa kounya, depi nan anrejistreman albòm nan, e Shabba ekri mizik la, li gen pousantaj li pou tèl mizik, e moun ki fè pwodiksyon an, li gen pousantaj pa li, depi mwa a rive, pousantaj pa l al jwenn li, tout bagay sa yo. So, tout renimerasyon yo fèt nan yon nivo kote ke tout moun ka satisfè, tout moun ka manje, de jodi a a jiskaske mizik sa pa ka pase nan radyo ankò. Apre sa, ou te poze m yon kesyon sou jan moun pale nan lari an, kòman feedback la rive sou mwen. E bon, nòmalman, kritik, tout kritik toujou gen pati pozitif ladan yo. E men menm pèsonèlman, m toujou chache pati konstriktif lan, pati ki ka konstwi m nan, ki ka fè ke m fè sa ke m ap fè a better. Ok, gen prestasyon nou fè ansanm avèk djaz la, m ka di ke ki te mande mwen menm, lè mwen chita avèk tèt mwen, paske se pa pwoblèm djaz la ke li ye, paske djaz la byen jwe, lè m chita avèk tèt mwen, e m reyalize ke mwen menm, m bezwen plis abitye ansanm avèk milye ke m ye an, m bezwen plis abitye ansanm avèk lide ke m gen 2 gita k ap jwe nan tèt mwen, m gen yon kibòd k ap jwe, m gen yon ban dèyè ki rèd dèyè m, tou sa, m bezwen abitye ansanm avèk sa, e m panse ke kritik yo, tout pawòl ke entènèt lan t ap di, tout pawòl ke m rankontre ansanm avèk moun, padesi tou, tout sa ki pale sou entènèt lan, gen lòt moun ki rele m sou kote, e Shabba, Steeve, tout nèg nan djaz lan rele m sou kote, pale ansanm avèk mwen, e ban m bon konsèy tou, paske malgre gen moun k ap pale bagay ki negatif, ou konprann, e but gen moun tou ki rele nou, gen atis ki rele nou, gen pwodiktè ki rele nou, ki ba nou konsèy, tou sa yo, ke m ka di ki ede nou jodi an. E mèsi a madan marye tou, e pandan tout moman sa yo. Yeah, yeah, yeah. Non, men nòmalman fò m di sa, fò m di sa paske li sipòte m anpil. E bagay ki bèl, lè w te fin fè bal la epi gen bagay ki pa t byen pase, epi lè w antre lakay ou, gon moun k ap pase men nan tèt ou, k ap di w, cheri, wè sa m di w lan, fò w fè tèl bagay, get better, sa m di w. Yeah, that's what it is. So, e m panse nou chak la bezwen yon bagay konsa nan lavi nou tou. Ok, yeah, so, m panse ke travay la kòmanse fèt deja, jan m di nou an, se yon travay pèsonèl ke l ye. M panse ke kritik yo, petèt kritik ke moun te voye vin jwenn mwen pou te detwi oubyen pou te fè m dekouraje yo, kritik sa yo, yo te bon pou mwen, mèsi anpil. E si genyen k ap vini ankò, pòt mwen byen louvri pou m resevwa yo. Ok, e m panse ke se yon ekip nou ye, se yon travay dekip ke n ap fè. Nou youn ap voye je sou lòt pou ekip ale kote l sipoze ale a. Mèsi bokou. E lè sa te pase tou, nou tout te la pou n sipòte Di. E paske Ekip gen 1 an l ap jwe an Ayiti. Yon ti silans mesye, yon ti silans. Okap Konekte. E nou gen 1 an n ap jwe an Ayiti. E misye ap chante tout mizik nòmal, san pwoblèm. E epi lè nou, premye bal nou nou jwe Nouyòk, Steve byen chante Zefele wi, m di Steve, D-Perfect byen chante Zefele, si nou gade live Nouyòk lan. Se nan bal Miami an, nou te just pa konprann. But mwen menm m konn bagay sa paske m di, èske se fatige Di te fatige. Si gon pwoblèm monitò tou, si l pa tande l, se nòmal chantè a ka detone. Sa nou mande nenpòt chantè k ap chante nan mizik lan. E so, sa ka rive. Nou menm nou te wè l, moun ki nan antouraj nou te wè l, e nou pa t kache l, nou wè l, lè nou wè l, nou tout rele misye, nou pale ansanm avè l, men nou pa t rele l pou n al pale di, non monchè, m pa konprann ou, nou di bon, nou pale avè l an frè, mete granmoun sou ou, ou kapab, e ou ka fè l, se fè l. So, nan next bal nou t ap jwe vre, Boston misye byen depoze. Nan festival Miami an, malgre nou pa t fini, nou te jwe yon 7 minit, men pati pa misye an nan 7 nou te prepare an, te gentan rive. E la yo ta pral tann nou, ou t ap tande koze anpil, ou ta pral tande pawòl anpil si nèg sa te mal pase nan festival sa. Y ap veye! Y ap veye malpalan yo. E dèyè sa yo ye. Move chans pou yo, Di byen pase. Nan aswè n al jwe avèk Nu Look nan Crave. Bal full, djaz la byen depoze. M pa tande tweet. Nou vin kòmsi, nou vin gen yon piblik kòmsi, bon m p ap di piblik, nou vin, nou menm ayisyen menm, nan nou sa ye, nou plis dèyè, kòmsi nou plis bezwen blese moun, nou plis dèyè sa ki pa bon an pou nou voye l monte, men sa k bon an nou p ap voye l monte. M sonje lè bagay, lè n fin jwe bal lan, tout moun ap poste e pati, epi, e pa nan tout mizik nan misye detone, nan pati ki gen detonasyon yo se yo y ap poste, y ap poste. Kòmsi y ap kraze, tankou yo pral kraze ekip, ekip pral kraze. Nou yan, an sa pral kraze ekip, enben se yon jwèt. I don't know, but e kòmsi feels like sometimes moun nan se atansyon l ap chache. M panse ke pèp ayisyen la plupart de nou, anpil fwa moun yo konn pase pwoblèm pèsonèl yo sou nou tou, ou konprann? Dèfwa moun nan konn gon pwoblèm epi l monte sou entènèt la l fè yon plan 9 goud. Donk m pral eksplike nou yon bagay. Dènyèman, mwen m fè yon pòs nan Instagram epi Aprè m monte, m wè yon patnè k ap fè yon bann joure anba pòs lan, bagay sa yo. Epi m di, chè, sa misye gen la? Epi menm kote a, m ale nan Instagram misye, m follow misye, epi m like 5 foto misye. Epi aprè sa, yon inèdtan, lè m al anba pòs la, m ba yon grenn kòmantè misye.